28 fevriye 1847, Jean-Baptiste Richer ki t ap dirije peyi a depi premye mas 1846 pral mouri. Selon laklamè piblik, se anpwazone yo te anpwazone prezidan Richer. Men, selon medsen ki te la yo, nan dènye moman prezidan an, se yon fyèv ak yon vomisman ki voye l ale nan peyi san chapo. Men, se pa sa ki enterese nou jodi a. Sa ki enterese nou, se eleksyon ki pral fèt pou ranplase Richer a. Jan konstitisyon mande sa nan atik 108 la, se Konsèy dè Sekretè Deta ki t ap asire vakans prezidansyèl la. Sena a ki te gen prewogativ bay peyi a yon lòt prezidan pral reyini premye mas. Se Bobon Ardouin ki te prezidan Sena a. Te gen 2 kandida k t ap domine deba yo, Jeneral Souffrant ak Jeneral Paul. Chak jeneral yo te gen fòs yo. Jeneral Souffrant te gen sipò lame a, men li te gen yon repitasyon trèt. Pou Jeneral Paul li menm, yo te konsidere l kòm yon moun ki te ka kontinye travay prezidan Richer a. Men, kòm li te fenk monte jeneral, li pa t gen twòp popilarite anndan lame a. Pral gen 8 seyans vòt. A chak fwa, ni Jeneral Paul, ni Jeneral Souffrant pral fè menm kantite vwa. Bobon Ardouin te vin gen yon krent. Li te pè pou peyi a pa t chavire nan yon gè sivil si se Jeneral Paul oubyen Jeneral Souffrant ki te ranpòte eleksyon yo. Se pou evite sa, li pral fè Sena a yon pwopozisyon. A chak vòt ki te genyen, Jeneral Souffrant ak Jeneral Paul te fè menm kantite vwa. Men te gen yon moun, a chak fwa, li te fè yon grenn vwa. Bobon Ardouin pral pwopoze pou se moun ki fè yon grenn vwa a yo bay prezidan peyi a. Epi se konsa, Faustin Elie Soulouque pral vin prezidan Dayiti avèk yon sèl grenn vwa. Malerèzman, nan kad rechèch nou, nou pa rive jwenn non grenn senatè ki t ap plede vote Soulouque a chak fwa yo. Men, kite m li pou nou dekrè eleksyon Soulouque la. Décret portant l'élection du général de division Faustin Soulouque à la charge de président d'Haïti. Le Sénat, usant des pouvoirs qui lui sont attribués par l'article 105 de la Constitution, vu la vacance de la présidence de la République par la mort du général de division Jean-Baptiste Richer, vu l'urgence de pourvoir à cet office, décrète ce qui suit. Article premier. Le général de division Soulouque est nommé président d'Haïti. Le présent décret sera expédié au Conseil des secrétaires d'État exerçant le pouvoir exécutif pour être imprimé, publié et exécuté dans toute l'étendue de la République. Donné en la Maison nationale, au Port-au-Prince, le 1er mars 1847, an 44e de l'indépendance. Le président du Sénat, Beaumont Ardouin, les secrétaires Delva, Auguste. Au nom de la République, le Conseil des secrétaires d'État, exerçant l'autorité exécutive aux termes de l'article 119 de la Constitution, ordonne que le décret ci-dessus du Sénat soit revêtu du sceau de la République, publié et exécuté. Donné au Palais national de Port-au-Prince le 1er mars 1847, an 44e de l'indépendance. Le secrétaire d'État au département des Finances et du Commerce, D'Etrées, le secrétaire d'État au département de la Justice, de l'Instruction publique et des Cultes, Larochelle, le secrétaire d'État au département de la Guerre, de la Marine et des Relations extérieures, Dupuis, le secrétaire d'État au département de l'Intérieur et de l'Agriculture, Céligny Ardouin. Sa ki pi bèl nan istwa a, Soulouque pa t menm okouran si non li te nan yon vòt. Se di yo vin di l li prezidan. Se nan kontèks sa a li pral di pawòl nou tout konnen an, Je saurai me conduire en chef. Soulouque pral fè 12 an sou pouvwa. 2 zan kòm prezidan, 10 an kòm anperè. Li pral pèdi pouvwa an 1859. Pour la mémoire et pour la postérité, Soulouque se premye prezidan ayisyen ki dedye yon dat espesyal pou Jean-Jacques Dessalines. Dat li te chwazi a se te 2 janvye ki te pote non Jour de Dessalines. Bon, se la n ap kanpe ak videyo a. Pa ezite abone si w poko fè sa epi pataje videyo a. Randevou semèn pwochèn pou m rakonte nou istwa Jout Lachenè.